Paske m p ap rate w. M pa bezwen w mande m padon. M pa bezwen ba w 3 jou. W ap jis wè m. Jou w reve m nan dòmi an, w ap wè m kanpe devan w mwen menm avèk Apofis avèk de lòt yo ke m sot akouche yo la. Fame Studio. It's magic, baby. Hello la team, kijan nou ye? M kontan antre lakay nou avèk yon lòt video. Prètès isi, nou konnen se youn nan manbo ki te monte e ki te avwe ke se li menm ki touye Lina e nou te konn tout rezon li te bay yo, nou te ban nou tout video, chak video ni Lina ni li menm. Ebyen, DJ Slim se yon lòt pwomotè ki sou Facebook an, ki konn fè live, ki konn fè, ki nan drama tou sou Facebook, ki nan zen sou Facebook. Se DJ Slim. DJ Slim te fè yon live kote l ap esplike ke e Princess isi se yon moun yo te fè kite yon peyi, yo te pa koupe tèt li paske l konn fè anpil krim. E DJ Slim te fè konnen e fò yo mare Princess e pretrès isi paske li touye Nina yon pil bagay. Ebyen pretrès la deside menm jan nou te wè l te fè yon live pou Nina, ebyen l fè yon live pou DJ Slim tou pou l di DJ Slim aranje l, l ap rive sou li an granmoun. M pral kite nou tande pretrès isi k ap pale. Pa bliye abòne ak chanèl la. Pa rate m non pitit. Paske si w rate m, se ou k ap mouri, se tout fanmi w k ap mouri wi. Paske avan m touye w, m ap touye, m ap fè w chita, m konprann, m pase kouto anba gòj tout fanmi w devan w. E m ka pa menm touye w, m ap annik jis lage w pou fou, pou ka twomatize. Ti pitit Kenskòf la ki fèk oungan an, tanpri souple pa rate pretrès la. Si w ap fè yon maji, pa rate m, tanpri, tanpri pa rate m, paske m p ap rate w. M p ap rate w. M p ap pran w nan maji non. Se mwen k ap vin pase kouto anba gòj ou wi pitit. Ti pitit ret trankil. Fè respè se remèd kò. Ok. Moun ki peye w la pou atake m nan, li deja mouri. DJ Slim deja mouri. E m di paran ni. M pa atake pitit nou. M tèlman pa konn mesye a, tout yè lè m ap fè live nou wè m ap di USA. Pou m demontre nou ke m pa konnen DJ Slim. Se aprè yon moun ekri m, li di m konsa, Gertrude Jean, li di m konsa ke se Canada li ye. M pa t menm konnen DJ Slim te Canada. Pou m di nou bagay moun pa enterese m. Nou wè timoun. Live la toujou la, nou ka al gade. Lè m ap di m ap vin USA pou ou, pou mwen menm se USA li ye. M pa t menm konnen nèg la se Canada. Pou m di nou, vi nèg la pa enterese m ditou. Paske, en fait, moi j'ai des choses beaucoup plus importantes à faire. Se yè sèlman m konnen mesye an se Canada li ye. M pa t menm konnen. Epi yon lòt bagay ankò, M rantre anndan manman mesye a, pou sa m ap ekskize m, paske m gon manman tou, menm lè l mouri m pa aksepte moun manke l dega. DJ Slim, nan sa m ap di w eskize. M fè w eskiz la. Paske m pa t menm konnen manman w te mouri. E pa pè m pè w non, mwen salye mò a. Paske m gen respè de tout mò ki egziste. Paske si m touye yon kalanbè pou manman m ki te mouri, sa vle di m fè w respè. Sa vle di m dechaje m. M pa t menm konnen manman w te mouri. Sa vle di m pa enterese de ou, sa vle di m pa konnen w pa konnen m. Men frekansite w fè a. Fè live la rive sou fanmi w. Di l pare sèkèy ou pou ou. Kòb sèkèy ou pou ou. Paske mwen menm se yon lalin m ap tann pou ou. Tande sa m ap di w? M ap tann yon lalin pou ou. M pa bezwen di w ki lalin l ap ye. Ok? Paske jou w prale a, w ap ji, moun fanm nan fanmi w wi, y ap wè m parèt m fè yon live mwen di, Otep, shalom, se la prêtresse Isis. Mwen vini pou mwen di rip a Junior Laguerre. Ou konn poukisa? Paske m pa janm voye wòch kache men. Gad jis kote m ye. Ou pa konnen m, pa konn premye lèt non m, ou pa konn vi prive m, ou pa menm konnen vi ke m genyen nan vi kotidyèn mwen, dans la vie de tous les jours. Pou w gen kouray pou w al fè yon gwo manti sou mwen konsa ke yo arete m. DJ Slim, se dènye frekan w ap fè. Dènye frekan w ap fè wi. Kwè m si w vle. Mwen te di, ou mèt di sa w vle, fè sa w vle. M p ap reponn ou. Si, gade jis kote m ye wi, pral rele yon oungan Kenskòf pou l jere m. On timoun, podyab ki ka pitit mwen. Petèt, sa vle di m fè w pè. Si w al lage oungan nan dèyè m, sa vle di m fè w pè. E m kontan ke m fè w pè wi. Ou konn poukisa? Paske m p ap rate w. M pa bezwen w mande m padon. M pa bezwen ba w 3 jou. W ap jis wè m. Jou w reve m nan dòmi an, w ap wè m kanpe devan w mwen menm avèk Apofis avèk 2 lòt yo ke m sot akouche yo la le 19 desanm. Epi lè w leve demen maten, w ap wè tèt ou vire konsa, w ap nève sou moun nan fanmi w, w ap joure yo. Epi apre ou prale. W a sonje m te di w, fè respè se remèt kò mesye, mesye DJ Sardine. M pa konnen w. E mwen di w, ou ènmi Nerline Laurent, se ènmi m ou ye. Pase lè m byen avèk on moun, ènmi moun nan se ènmi m li ye. Nerline gen bon kè avè w. Li pete, ou konprann li tiye vè nan vant ou. Men ou se on moun ki engra. Ou se on moun ki pa gen moun la rekonesans. Ou se on va-nu-pieds. Un moins que rien. Ou wè kijan m saj, m pa di w betiz aswè a, paske m lakay mwen. M pa vle di betiz lakay mwen. Lakay mwen pa chanm betiz. Non. Lè m lakay mwen, m se on moun de byen. Lè m kite lakay mwen, m se on lougawou. Wi. Yè w te wè lougawou a, ou te anfèt apèsi lougawou a. Jodi w wè moun de byen an. M p ap di w betiz. Èske nou tande gwo mo nan bouch mwen la? Non. Ak tout respè m, mwen di w otèp. Ok? DJ Sardine. DJ Slim Sardine. Ou annafè avèk Nerline, ou annafè avè m. Ou annafè avèk Flo Nation, ou annafè avè m. Ou annafè avèk Shell Créole, ou annafè avè m. Epi that's it. Tout ènmi w se zanmi m yo ye kounya. E mwen menm mwen di w, m ap di sa pou fanmi w, lè fyèl ou fin pete, nou gen enterè pa atake ni Nerline, ni Shell, ni lòt moun atake m. Paske m ap rale yo tout dèyè w. Mwen di nou sa, pi gwo maji ki egziste, pi gwo wonga ki egziste, pi gwo remèd ki egziste, li rele fè respè. Paske se remèd kò li ye. Sa vle di la, si m fè w kaka pire, demen si Dye ve, ou tèl demen, paske m p ap ba w jou. M p ap ba w jou. Se rete w ap rete ou konprann, ou wè m parèt sou ou avèk Apofis, avèk de lòt yo, kanpe konsa nan dòmi w. Epi se dènye imaj w ap genyen. Nan makwo, nan, anfèt, nan mikwokosm lan, dans le monde de la matière, se dènye imaj la w ap genyen. Paske m vle ke lè w pwale, pou gen imaj pa m nan tèt ou. E de fason pou toumante nan elevasyon w. E lè w fin mouri, m p ap kite w fè elevasyon, m ap kenbe w nan ba astral la. M ap toumante w, w ap regrèt ou te mouri. Ok? Vwala. Donk, di ti oungan an vini sou do pye m byen. E di l pa rate m. Pa rate m. tanpri souple. M sipliye l, m sipliye l, de gras, de gras, fè l pa rate m. Ok? Fè l pa rate m. Paske mwen m p ap atake l nan maji. Se yon kout fil m fè al ba li. De twa kout baton, mare li, epi apre sa mwen menm m peye yon tikè davyon. Se mwen ki pral koupe tèt li avèk yon sab, m pral sabre tèt li. Poukisa? Paske mwen menm, lè m touye yon moun, se tèt ou m koupe, paske tèt lan, kalbas tèt lan, li gon pouvwa ladan l. Mwen mete yo kanpe konsa, m met fòmòl ladan yo pou m ka kenbe yo. Ok. Mwen di w vini byen sou do pye m. Di mesye w lan, ti zanmi w nan, m pa konn sa w pa rate m. Pase mwen m p ap rate l. Ok. Epi dorenavan, Nerline Laurent, retire sa nan bouch ou. Shell Créole, retire sa nan bouch ou. Manmi Baby Love, retire sa nan bouch ou. Bwa Moral, retire sa nan bouch ou. Love, bon, kanta pou Lova, retire sa nan bouch ou, ok? Se moun pa m. Ok? Kounye a, tout moun yo konprann game nan. Ok? Paske ansanm kounye a n ap pi fò. E mwen menm, menm si m te pou kont mwen, m s on guerrière. M ap fonse nan batay la mwen menm. Epe m nan men m, m pa bezwen zam, m pa bezwen mistik, epe m nan men m, m ap mache pran w. Wi. Epe m nan men m, m ap mache pran w. Paske m s on gè, paske m soti nan yon fanmi de, nou konprann? De révolutionnaire. Konprann? Mistik lan la li egziste. Men sab mwen nan men m, manchèt mwen nan men m, m ap mache pran w. Èske w pa konprann wi? Ou, paske w konnen Ozetazini la, ou konnen m pa ka antre Ozetazini m al koupe tèt ou, epi anyen p ap rive m non, w konn sa? Paske lè w gen lajan, w achte yon gouvènman, w achte depite, w achte senatè, w achte yon seri de moun nan paleman. Se sa w pa konprann wi. Poukisa yon fanm ki gen lajan tankou m m ap travay konsa? Paske toulejou m ap depanse, m se yon moun ki depanse anpil. Men si m pa travay, yon jou rive, m ap fini avèk kòb mwen. E pitit mwen, kisa m pral kite pou yo? Fò m travay. M pa janm vòlè kòb moun. On moun pa ka fouti di l konsa ke mwen menm Prêtresse Isis m manje kòb li mal, non. On moun ka wè travay li pral koute twò chè pou li, li di m, ah Prêtresse Isis, ann kite sa. M pa janm manje lajan moun mal. Paske m gen bon kè. Avan m fè on travay, mwen gade a ki pousantaj l ap reyisi avan m met men m ladan l. Si m wè travay la pral konplike, ke w pral depanse anpil kòb, m retire kò m. M gen pou m bay yon seri de nimewo pou nou wè. M s on fanm, travay mwen konn ri, bon, m prefere pa ba nou pri travay mwen. E m gen prèv la wi, m pa bay manti. Dèfwa m ka mande yon moun 4 milyon dola ameriken pou m travay pou l, ou konn sa? Sa depan sa l mande m nan. Sa n panse de pretrès la la? M pa yon grangou. Se jis m pa pale paske moun mwen travay pou yo, mwen respekte travay yo, menm si yo met kouto anba gòj mwen, m pa pral pale pou m di men sa moun nan te di m fè pou yo. Paske se kliyan m yo ye. Konn poukisa? Mwen gen yon, m gon pawòl. Poukisa m avoka? Èske w ka fin defann yon moun epi aprè sa kounye a la menm w al divilge sa moun nan te konfye w non? W konprann? Se menm jan yon medsen. W konprann? Medsen an, li yon gon bagay yo rele le serment d'Hippocrate. Mwen menm, m gen sèman ke m te prete avan m te avokat. M pa ka divilge sa kliyan m mande m pou m fè. Menm jan nan mistik lan, yon moun vin travay nan men m, m pa pral di moun men kisa moun nan mande. Non, m pa gen dwa sa. E le jou m fè sa, tout antite m ap sèvi yo, ok? Tout 2113 Dyab nan pandemonyòm, polyòm, spèsefwa m ap sèvi yo, yo mèt terase m. M pa gen dwa janm di non yo. Ni sa m fè pou yo. Pase m pa gen dwa sa. Sa s on limit. Lakay nou rele sa regleman, m pa gen dwa di l. M pa gen dwa divilge moun nan. Paske moun nan fè m konfyans. E gon bagay yo di w, la confiance ne se donne pas, ça se mérite. M toujou merite konfyans yo fè m. E lè m bay yon moun amitye, m ba w l a tout kè m. A kondisyon. Pa janm mache sou 12 ou, ou sote 13 ou pou al pile 14 ou avè m. Pa janm trayi m. Pa janm trayi m. Trayi m non, jamè. Pa janm fè l. Paske jou w fè l. M pa bezwen di anyen ankò. M s on moun ki gen bon kè. Men m s on moun ki gen lespri. La connaissance vaut de l'or. Alò yon ti konsèy. Sa k ap swiv mwen yo, sa k renmen m yo, renmen Nèlin. M pa bezwen pèsòn moun vin di m Ou byen avèk madanm sa, sesi sela. Avan m te sou Facebook m te byen avè l. E m teste l. Li byen reyaji a tès mwen. E Shell gentan konprann jwèt la tou. Si nou renmen m, renmen Nèlin, renmen Shell, renmen Florence, renmen tout sa k renmen m yo. Otherwise, Nou pa renmen m. E lè nou pa renmen m, nou pa renmen yo, nou se enmi m tou. Enmi yo se enmi m yo ye. Ok timoun. Donk m ap redi bagay la ankò. Mesye DJ Slim Sardine, mesye DJ Sardine, fè ti, e bon, fè ti bagay ou a pa rate m. Pase si l pa rate m, m ap fè w wè m se premye fanm ki pran avyon, ki rantre Kanada, ki sabre tèt ou, epi m rele lapolis, m di mwen sabre tèt ou, yo vin pran w, y al mete w nan mòg, epi m envite mesye yo kote y al pran w lan wi, m ap bwè chanpany avèk yo.